Bonjou, bonjou, bon lendi maten. M byen kontan ke nou vini ankò pou yon lòt semèn pou n kontinye pale de kijan pou nou pran swen mantal nou. Nou konnen nan tout mwa sa, m te pran mwa sa pou nou te ka fè sijè ke kijan timoun yo ap choke, difikilte de timoun yo, pèsekisyon de timoun yo. So, jodi a, nou nan dènye semèn nou, nou nan dènye jou nou, pou nou pale de kijan timoun yo ap choke. M vini avèk yon lòt sijè jodi a. So, jodi a nou pral pale, nou konnen m pap janm pa fini yon sijè san m pa esplike kijan pou trete l. Dènye jou a, nou pral konsantre de kijan nou ka trete choke timoun yo ap pase oubyen difikilte ap pase. Anvan nou kòmanse sijè nou, mwen vle mande nou, nan semèn ki te pase a, nou te fè yon bagay ak tèt nou pou nou te ka pran swen mantal nou? Èske nou te fè yon bagay avèk timoun yo pou nou te ka pran swen mantal yo? Èske nou te fè yon bagay avèk fanmi nou pou yo te ka pran swen mantal yo? Ki bagay ou te fè nan semèn pase a ke ou di, wi Christa, sa yon bagay mwen te fè epi ki ede mantal mwen, ki ede jan m santi, ki ede jan m panse, ki ede jan m aji, ki ede relasyon avèk tèt mwen, relasyon avèk moun, oubyen relasyon nan tout kote m pase nan sosyete a. So, kisa nou te fè? Kisa nou te fè semèn pase ke pou nou te pran swen mantal nou? Mwen menm, sa m te fè semèn pase, mwen pran on jou off nan travay mwen, m te pran on jou off epi pou m pa fè anyen. Jou off sa m pran l, m pa fè anyen. M leve lè m vle leve, m pa leve dèske alam mwen leve m. Mwen pa ale moute bekàn, m pa al fè egzèsis, m jis leve, m just fè jounen an vrèman quiet, jounen an vrèman, m just fè jounen an. Mwen chita avèk panse m, m chita avèk santiman m, m chita avèk sa k ap santi nan kò m, m chita nan nati, m chita nan solèy, m just fè jounen an san m pa vrèman leve anpil bagay, m pa fè anyen. Tankou m pa al travay, m pa ale nan egzèsis, m pa kankou fè gwo bagay. M just pran yon jounen pou m te ka pa fè anyen. Se sa mwen te fè pou mantal mwen nan semèn pase. Se ou menm, kisa ou te fè pou mantal ou nan semèn pase? Ou pa bezwen ekri comment pou w esplike m kisa w te fè. Mwen vle ou jis chita avèk tèt ou pou mande tèt ou, èske w te fè yon bagay nan semèn pase pou te pran swen mantal ou? Èske w te ede timoun yo fè yon bagay nan semèn pase pou yo te pran swen mantal yo? Èske ou menm ou te ede fanmi w, yon moun nan semèn pase pou yo pran swen mantal ou? Ok, ann ale. Ann kontinye avèk sijè nou a pou jodi a, pou videyo sa. Si se premye fwa w tonbe nan videyo sa, ou ka vrèman konfize. Mwen ankouraje w pou kòmanse nan premye mwa a pou te ka rive jis la. Paske nan premye mwa yo, mwen esplike kisa choke ye, kisa difikilte ye, kisa pèsekisyon. Nan lòt videyo, m esplike ki siy ou ka wè si timoun ou ap choke. Mwen esplike kisa ki ka choke timoun yo, kisa ki ka mete timoun yo nan difikilte. Mwen esplike kijan li afekte sèvo timoun yo. So, kounya, mwen pral esplike ki tretman ki ka fè pou te ka trete lè timoun ou ap pase, lè timoun ou choke, oubyen lè timoun ou ap pase nan difikilte, oubyen lè timoun ou ap pase nan pèsekisyon. Kouwè mwen te di, lavi toujou gen difikilte ladan l. Pa gen okenn moun k ap viv lavi pa gen okenn difikilte. Lavi, ou dwe ekspekte difikilte. Difikilte pa bezwen ale jis pou l choke timoun ou. Men li depan nan ou menm. Li depan nan jan ou leve timoun yo, li depan nan jan ou menm ou trete bagay ki choke w tou, bagay ki difikilte w. Li depan nan jan w moutre timoun ou kijan pou yo pran swen mantal yo. Li depan nan aktivite ke timoun ou ap fè. Li depan. Difikilte pa bezwen choke timoun yo. Nou konnen difikilte ap vini. So, anvan mwen di kijan timoun yo ka trete lè yo choke oubyen nan difikilte oubyen pèsekisyon, ke m panse nou tout la ka antan konnen, paske gen moun ki di, "Oh, Christa, ou toujou ap di yon sèl bagay ki trete." So, m panse nou tout la ka konnen. Men, mwen vle esplike tou kijan nou ka pran prekosyon. Kijan nou ka pran prekosyon pou kèlke difikilte pa vrèman afekte timoun yo. Kijan nou ka pran prekosyon? Youn nan prekosyon yo se nou menm. Fò ou make sure ke ou menm ou konprann si ou te eksperyans bagay ki choke w tou lè w te timoun. Fò w konprann si w te pase nan bagay difikilte lè w te timoun, epi kijan ou trete l. Kijan ou pase l, kijan li chanje w kòm yon adilt, kijan li chanje w kòm yon paran, kijan li chanje w kòm yon imen. Paske si w vrèman pa konprann kisa w te pase, si w vrèman pa konprann kijan l vrèman chanje w, ou ka ap viv lavi epi w pa menm konnen si ou menm w ap pase chòk ou, w ap pase afè w sou timoun ou. Pa egzanp, si yon timoun ki te, ou te gen 16 an, lè w te vin fè pitit ou. Kounye a la, ou ka pran gwo prekosyon pou timoun nan pa tonbe tou a laj de 16 an pou li vin fè timoun. So, jan w ap aji ka afekte timoun sa. So, fò w konprann chòk pa w, kijan ou menm ou trete l, epi kijan li ka manifeste sou ou menm, epi kijan ou vini nan lavi a kòm yon imen. Sa e yonn nan bagay yo. Nan dezyèm bagay, se pou konnen ke timoun ou se yon moun li ye tou. Timoun ou se yon moun, li gen pèsonalite l, li gen santiman l, li gen lespri l, li gen bon konprann li, li gen karaktè li, li gen panse li, li gen aksyon l, epi li gen swayaj mantal pa l. Se yon imen w ap leve. Se pa tankou w ap leve yon moun, gen de lè m konn tande moun panse gen de lè timoun yo pa gen okenn santiman. Timoun yo pa dwe kriye, yo pa gen okenn panse pa yo. Se yo menm ki ba yo panse. Non, si w ap panse vrèman timoun ou pa gen, pa yon imen, se kankou yon ti bèt w ap leve ki kankou ki pa gen anyen nan tèt li, w ap echwe. Fò w konprann sa, ke timoun ou se yon imen. Se pou enplike, se pou mete nan aksyon ke kijan pou timoun nan te ka esprime tèt li. Se pou mete kijan pou timoun nan te ka renmen tèt li. Se pou mete kijan timoun nan te ka viv lavi pa l. Se pou konnen ke timoun nan, li ka, fò ba li chemen, fò ba li chemen, fò ba li moman, fò ba li espas pou l te ka viv, pou l te ka moutre w kiyès li ye, pou l te ka fè sa li vle fè tou, pou l te ka esprime de kiyès moun li ye. Se pou ba li chemen, pou ba li moman sa. Se pou kite timoun ou, se pou make sure ke ou edike timoun ou. Se pou make sure ke ou edike tèt ou. Se pou make sure ke ou menm ou edike tèt ou. Mwen konnen nan tout mwa sa m ban nou on pakèt edikasyon. Se pou konnen pou edike tèt ou de tèt pa w, de choke tèt pa w, de difikilte tèt pa w, se pou konnen kisa choke a ye, kisa ki ka bay timoun yo difikilte, se pou konnen ki siy ou ka gade. Nan tout videyo m nan tout mwa sa, si nou vrèman vle edike tèt nou, nou ap pran bon edikasyon. fò w konnen. Paske si w pa konnen, pa egzanp, avanyè la, m t ap pale avèk yon pasyan, yon manman, manman an kankou prèske, li di, wi, o, ya, mwen menm avèk papa l pa ansanm ankò, non. Mwen menm ak papa l pa ansanm ankò, nou separe depi lontan. Nou separe lontan. Epi lè m ap pale a timoun nan, li still afekte timoun nan. Bagay la still afekte timoun nan. Men e tankou paran an vrèman pa konnen si li menm ki separe avèk papa timoun nan, kijan sa ka afekte l. Epi li pa chita tou pou li pale ak timoun nan. Sa se lòt bagay la. Lòt bagay la se pou nou konnen, lè nou konnen gen de tip difikilte ki ka afekte timoun nan, fò nou konnen kijan nou ka chita pou nou pale ak timoun nan. Fò nou konnen kijan nou ka prepare timoun nan. Fò nou konnen kijan nou ka aprann timoun nan. Fò nou konnen kijan nou ka edike timoun nan. Fò nou konnen kijan nou ka moutre timoun nan. Fò nou konnen kijan nou ka sipòte timoun nan. Fò nou konnen kijan nou ka bay timoun nan afeksyon paske nou konnen li ap pase nan yon bagay. Fò nou antan prepare paske djòb nou vrèman kòm yon paran, travay nou kòm yon paran se pou edike timoun nan. Epi fò nou konnen ke chak ane timoun nan eksperyans diferan bagay. Timoun nan pa yon granmoun. Timoun nan pa eksperyans yon bagay ke ni antan eksperyans. Timoun nan prale lekòl pou la premye fwa, fò nou antan aprann li. Fò nou antan pale avè l. Fò nou antan moutre li. Fò nou antan prepare l. Timoun nan prale nan middle school pou premye fwa, fò nou antan konn kijan pou nou prepare l. Timoun nan pral manje deyò pou la premye fwa, fò nou gentan konnen kijan pou nou prepare l. Timoun nan prale gade yon televizyon pou la premye fwa, fò nou konnen kijan pou nou prepare l. Chak bagay depann de ki laj timoun nan ki bon. Mwen pa esplike nou bagay ki ka choke timoun nou pou nou te ka fèmen timoun nou nan yon kote pou nou pa kite l fè anyen. Paske nou konnen tout bagay nan lavi a ka choke l. Non. Se pou ou menm ki konnen kòm yon paran kijan pou prepare l etaj pa etaj epi sa ki bon pou de laj li. Se pa kenbe timoun nan pou l pa janm fè yon aktivite. Pa egzanp, mwen menm m konnen lè m t ap grandi, lè m t ap grandi gen bagay ke paran m pa t janm vle m gade. Ditou, ditou. Epi pa gen okenn laj ke yo te prepare m pou m gade yon bagay. Se lè m vin gran oubyen lòt moun tou. Paske si nou pa, paske ou wè si nou pa aprann timoun nou, si nou pa prepare timoun nou, lòt moun ap prepare l pou nou. Timoun ap prepare l pou nou, televizyon ap prepare l pou nou, pwofesè ap prepare l pou nou, pastè ap prepare l pou nou, oubyen lòt fanmi, ras, bagay sa yo ap prepare l pou nou, si nou menm pa prepare timoun nou. Si nou menm pa pale ak timoun nou, lòt moun ap fè l pou nou. So fò nou fè gwo atansyon pou nou prepare timoun nou, depan ak ki laj li ye. Si nou konnen, ok, timoun nan gen 1 an, bagay sa, ou pa ka bezwen prepare l. Gen televizyon, gen fim li pa ka gade. Gen ki kote bagay li pa ka ale. Gen nan kote nan YouTube oubyen nan telefòn li pa ka gade. Men fò konnen, gen yon laj l ap rive, bagay sa yo, li dwe gade l. Li dwe eksperyans li. Epi se ou menm pou ki moutre l kijan pou l eksperyans li. Paske si ou pa moutre l, on lòt moun ap moutre l pou ou. Si w di timoun nan, ou di timoun nan piga l janm fè menaj. Epi pa janm gen yon laj ke li ka fè menaj pou ou menm, on lòt moun ap moutre l kijan pou l fè menaj. Men si ou pa prepare l pou di ok, si w fè yon menaj, fò w vin prezante l ban mwen pou nou te ka gade l, pou nou make sure nou konn paran l, ou esplike l kisa l ka fè, kisa l pa ka fè, ou pale l de kò l, ou pale l de santiman l, ou pale l de kijan, de chalè li ka gen, ou esplike l kòrèkman. Epi mwen ankouraje nou espesyalman nan kilti ayisyen an, lè w ap pale ak timoun ou, ou pa bezwen ba l parabòl. Ou pa bezwen di l bagay ki pa vrèman, li pa vrèman konprann li. Fò w esplike l kijan bagay la ye. Kouwè nan TikTok nan semèn nan, m te bay yon istwa ke manman m te ban m. Manman m te ban m yon istwa, li di m konsa, yon manman k ap leve yon pitit. So manman ap leve pitit la, li di pitit la, li di pitit fi a, yon pitit fi l ap leve. Li di pitit fi a, ou wè, piga w janm kite yon gason desann kilòt ou. Ou wè kilòt sa, piga w janm kite yon gason desann li. So kounya la pitit fi a, ki manman an vin jwenn pitit fi a ki avèk yon ti gason, ki ap fè yon bagay, nou konnen lè m di yon bagay la, sa li ye. So li di, vini la, konnen m te di w piga w janm kite yon ti gason desann kilòt mwen, kilòt ou. Epi tifi a di, non manman, non. E pa li k desann kilòt mwen non, se mwen menm ki desann kilòt la pou li. Paske ou pa, paran sa pa t vrèman moutre timoun nan de yon bagay ki kòrèk. So fò nou bay timoun nou enfòmasyon kòrèk. Fò nou di ki non ke yo ka bay lòt pati prive nan kò l. Fò nou di l, fò nou edike l, edike l nan tout ki non. Paske gen moun ki ka rele pati sa on pawòl, epi moun sa ap rele pati sa on pawòl, epi w ap pale ak timoun nan, li pa konnen, li pa konprann, epi lè l ap pale avèk on lòt moun, lòt moun nan di, oh, ban m manyen tèl bagay, epi l pa t janm konnen se non sa yo ba l. So kounye a la, li di, wi, ou ka manyen l, wi. Epi e lè moun nan fin manyen l, li di, non, ou pa ka manyen l, paske li pa konnen non an. Fò edike timoun ou byen. Si w pa edike l, si w pa kankou pale ak timoun nan, w pa konprann, ou vin mete timoun nan nan fasil pou li vin jwenn bagay ki ka choke l, ou vin mete timoun nan nan pozisyon pou li choke, ou mete l nan pozisyon pou difikilte yo vin choke l. Epi, si ou konnen vrèman, oh, si m pa pale de yon bagay, li p ap pase, chans pa w. Pale ou pa pale l la, sa pa vle di li p ap pase. Sa e afè pa w. Paske pale ou pa pale l la, li still ap pase. Ok? So, ann kontinye. Kijan, si timoun nan pase, kijan nou ka trete choke, difikilte lè timoun nan pase l? Kouwè m di, nou te ka antan konnen kisa m t ap di. Byen si, se terapi. Si timoun nou pase nan yon bagay ki choke l, si timoun nou ap pase nan difikilte, nou pa ka ede timoun nan, nou konnen timoun nan pase l, mwen ankouraje nou pou nou konekte timoun nan avèk terapi. Epi nan terapi gen diferan kalite terapi ki ka ede timoun nan. Gen diferan kalite bagay ke terapi a ka fè ki ka ede timoun nan. Yonn nan bagay ke nou itilize, pase m te fè yon videyo konsa, m ankouraje nou pou nou al gade videyo a, men m te fè yon videyo konsa ke m te esplike gen diferan bagay terapi, gen diferan medikaman, gen diferan dòz lè yon moun al nan terapi ke yo itilize. Terapi pa vrèman ou just ale w al pale. Gen diferan bagay ke ou itilize. So nan, lè timoun nan ap pase nan chòk, l ap pase nan difikilte, l ap pase nan bagay ki pèsekite l, gen de diferan materyèl, gen de diferan medikaman, gen de diferan dòz. Epi lè m ap di medikaman, m pa di grenn pou bwè. E pa sa m ap pale. Espesyalman si yon timoun pase nan chòk, si yon timoun pase nan difikilte, bagay just pran medikaman pou yo bwè a pa ka trete sèlman sa. Gen de lè timoun nan tèlman bagay la choke l vrèman fò, li bezwen medikaman pou yo te ka kalme l, pou yo te ka kontinye ba li terapi. Wi, gen de timoun ki bezwen medikaman. But plis plis lè yon timoun ap pase nan chòk, l ap pase nan difikilte, l ap pase nan pèsekisyon, plis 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 se terapi. Diferan kalite terapi. Yonn nan terapi yo, Yo rele l, mwen pa konn kijan m ka di sa an kreyòl, m pral esplike l pou nou. Yo rele l cognitive behavior therapy. Sa sa vle di, nou kwè, lè moun sa ap, kalite terapi sa yo itilize lè timoun nan ap pase nan chòk, difikilte, pèsekisyon, se paske nou vin eseye chanje, m toujou wè l kou wè yon triangle, li kankou yon triangle, m pa konn ki, m bliye ki jan yo di triangle an kreyòl. On triyang, wi, on triyang, li kou on triyang. So, sa nou panse ke lè moun sa, li kalite terapi sa l fè, se, m toujou wè panse a nan kòmansman triyang lan. So, nan kòmansman triyang lan, si n ap swiv menm nan, la, se sa w panse, sa w panse ale, ale nan ki sa w kwè, epi ki ale nan ki sa ou fè. So, se sa ou panse ale nan ki jan w kwè, epi l ale nan ki sa ou fè. So, nou toujou wè l kou yon triyang, cognitive behavior therapy. So, cognitive behavior therapy. So, sa yo fè nan terapi sa, yo ede timoun nan panse diferan, epi lè timoun nan vin panse diferan, timoun nan vin kwè diferan, epi lè timoun nan vin kwè diferan, timoun nan vin aji diferan. On egzanp mwen ka bay nan sa, se tankou pa egzanp, si kounye a m panse la, cheve m, jan m fè tèt mwen an lèd. Si m panse jan m fè tèt mwen an lèd, mwen kwè ke kounye a la cheve m lèd, epi m kwè maybe gen moun ki ap gade l, maybe gen moun ki ka ri l, maybe gen moun ki ka panse li lèd, sa e sa m kwè. So kounye a lè m vin kwè sa, mwen aji konsa. Maybe mwen ka pede tcheke cheve m, maybe mwen ka kouvri l avèk chapo, maybe mwen ka, gen de timoun ki fè l extreme, yo ka menm koupe tout cheve yo. Ok? So se sa, se yonn nan terapi sa yo, ke terapis la use lè li ap ede timoun nou nan tretman de choke, lè timoun nan ap choke oubyen l ap pase nan difikilte oubyen l ap pase nan pèsekisyon. Lòt kalite terapi ke on terapis ka itilize, se on bagay ki rele EMDR. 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 EMDR la se kankou on terapi ki fè mouvman. Li ede ou pwosès emosyonèl ou, li ede ou pwosès memwa ou. So, espesyalman, yo use sa, e pa anpil terapis ki fè sa. Se pa anpil terapis ki fè sa, pou te ka espesyal nan terapis sa, m kwè ou dwe fè yon lòt 2 zan ankò. 2 zan oubyen 3 zan, 4 an nan lekòl. Li vrèman yon bagay ki vrèman difisil, men pa anpil terapis ki fè sa. Si w jwenn yon terapis ki fè sa, sa yo ap ede nan bagay sa, yo renmen fè l avèk mouvman nan zye. So, ka gen yon bagay ke y ap ede fè moun nan fè mouvman nan zye l. So, bagay la konsa, epi bagay la brale konsa, epi yo vle moun nan fè kankou tcheke. Si bagay la fè la pou moun nan fè la, si bagay la fè la pou moun nan fè la. So, sa li ede timoun nan, li ede timoun nan ak memwa l. So, gen anpil timoun, lè yo ap pase, espesyalman si yon timoun ki te pase nan abiz, se abiz seksyèl, so gen de lè memwa a vin, ou chonje lè m te esplike ke memwa a vin pi piti, so kounye a gen de lè memwa, timoun nan pa vin gen memwa, li pa vin sonje ke bagay sa te pase l. So sa kounye a nan terapi sa, yo vin retire l kote li antre nan memwa timoun nan, pou yo te ka pale de sa k pase timoun nan, pou yo te ka ede timoun nan. Paske menm si ou pa sonje l, timoun nan still aji tankou konsa, epi li still nan doulè. So timoun nan nan doulè. So yo retire l nan memwa l pou yo te ka ede timoun nan avèk doulè ke l ap santi nan memwa a, avèk nan kè l. So se terapi sa moun nan ka fè nan terapis. On lòt bagay ke nou itilize, on lòt teknik ke nou itilize, li rele play therapy. Play therapy a se lè nou kankou, nou tankou kite timoun nan eksprime l avèk jwèt. M renmen fè sa anpil ak timoun. So timoun nan eksprime l avèk jwèt. Ou ka pote kankou pa egzanp, ou ka pote yon pakèt pope oubyen ou pote ti kay bagay sa yo, epi w ap jwe ak timoun nan, epi lè w ap jwe ak timoun nan, timoun nan ap eksprime l de difikilte l ap pase a, de sa k ap choke l la avèk jwèt la, epi ou menm kòm terapis la, ou kankou ap gide l, epi w ap korije l pou te ka kite l eksprime santiman l, pou te ka kite l eksprime panse l, pou te ka kite l eksprime jan li aji. Gen de timoun ou wè yo pran pope a, yo kòmanse bat li, oubyen gen de timoun si kankou an desen, nou ka fè sa tou. Sa yon diferan teknik, desen, nan mizik, menm avèk bèt. Gen de timoun ou wè kankou si w ba yo bèt la, ou wè yo kankou yo ap fè bèt la malfezan. Gen de timoun ou wè kankou yo kankou y ap fè bèt la malfezan, yo pran chat la, yo kankou ap toufe chat la, oubyen y ap rale chyen an. So y ap fè bèt la malfezan, sa l ap eksprime l. So ou ka gide l, ou ka di non, non, piga w aji l konsa, fò w renmen l, fò w ba l afeksyon, fò w fè l sesi. Epi gen de lè timoun nan di, well, tèl moun, tèl moun fè m tèl bagay, tèl bagay, so e sa m ap fè bèt la tou. So li eksprime l. On lòt jan ke nou ka fè, se nan terapi familyal. So nan terapi familyal la, byen si sa m ap esplike nou an la, li depann nan ki kalite sa, nan ki bagay ki choke timoun nan. Chak bagay sa yo bay, chak bagay sa yo korije yon bagay, kijan timoun nan ka choke. Kankou pa egzanp, ou wè m di, si timoun nan kankou ap pase nan, si paran divòse. So, si paran divòse, terapi familyal ka vrèman ede timoun nan ak sa. Paske fanmi an ka vini ansanm, yo chita, yo eksprime, yo kominike, e pou ede yo kijan pou yo mete limit, ou ede yo kijan pou yo pale a len lòt, ou ede yo ki mo yo ka di, kijan yo ka eksprime yo. Gen lòt terapi, lòt medikaman nou ka itilize, se gwoup terapi. Gwoup terapi a se kankou terapi an gwoup. So, se tankou on pakèt moun ki ap pase nan menm difikilte a, oubyen on pakèt timoun ki ap pase nan menm difikilte a, yo vini ansanm pou yo te ka pale de difikilte yo. E dènye bagay ke terapis la ka itilize, se yon terapi ki rele Trauma Focus CBT. Trauma Focus CBT a, se menm jan avèk sa m te esplike nan premye a, ke jan nou panse ka ale jan nou kwè, jan nou kwè ka ale jan nou aji. Men nan sa, terapis la plis konsantre de panse choke a. So, li panse de panse choke a. So, pa egzanp, li pale plis nan sa ki ap choke timoun nan, epi li pale plis nan sa timoun nan kwè de bagay ki ap choke l la, epi kijan timoun nan aji dèske jan li kwè de bagay ki ap choke l la. Terapi sa vrèman, terapi sa vrèman kout, se 12 oubyen 16, 12 oubyen 16 seksyon pou rankontre avèk moun nan, apre sa li fini. So, chak bagay sa yo depann nan kisa timoun nan ap choke, depann nan kisa timoun nan tonbe. Toujou fini videyo nou avèk on dose de self care. So, jodi a nou prale ouvri yonn. Mwen chwazi yonn ki jòn, paske rad mwen jòn jodi a. Kou m te di, mwen prale di li an anglè epi m ap esplike li an kreyòl. Doz la di, "Believe in yourself and you will be unstoppable. Believe in yourself and you will be unstoppable." So, kisa sa vle di pou mwen? Li di konsa, mete konfyans nan tèt ou. Si ou kwè nan tèt ou, pa gen okenn kote ou pa ka rive. Pa gen okenn moun ki ka arete ou. M chonje, pa twò lontan la, mwen te ale nan yon dine de yon zanmi m ki t ap fè pou fèt li. Te gen yon mesye ki t ap pale, mesye a di, depi tou piti mwen kwè nan tèt mwen. Kote mwen rive a la, m te toujou konnen m ap rive la depi tou piti. Paske m te toujou mete konfyans nan tèt mwen. Si mwen kwè m ap yon bilyonè, mwen konnen m ap vini yon bilyonè. Si m kwè m ap gen lajan ki p ap janm sispann, mwen konnen m ap rive la. Epi pa gen okenn moun ki ka stop mwen. So m ankouraje nou pou nou mete konfyans nan tèt nou. Paske lè w mete konfyans nan tèt ou, pa gen okenn bagay ki ka stop ou. Se lè a nou fini, mwen ankouraje nou pou nou te ka pase yon bon lendi, pase yon bon semèn. Nou ap wè nan lòt semèn. Bye bye.